Mèt alèz. Se kasko travay mwen. Bon, men souple, mèt alèz, ok? Dakò? Mezanmi, e pa Tony pa rele m menm, Tony lage m. Men sa k ap pase konsa? Kòm bòkò a di m jodi an la pou m aranje m pou tout bagay oke. Ban m eseye rele l. Oh oh! Pa Tony pa pikòp telefòn nan? Ban m voye yon mesaj. Bonsoir bebe, kòman w ye? Ou anfòm? M eseye rele w m pa jwenn ou. Bon, petèt ou ka bizi nan travay ou, bon, m pa konnen si se wè w wè oubyen ou pa wè. M kite mesaj sa pou ou, lè w jwenn li pou w rive lakay la pote l. Paske m bezwen w anpil, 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 anpil. Ou wè si w te ka rive lakay la kote m jodi an la, paske m bezwen pou nou pale tande cheri. Lè fini ou manke m, ou manke m anpil bebe. Fè yon jan pou w vin kote m tande. Mezanmi, gade mizè m ap pase a yon nèg vin pou m vann bon ti tèt kay. Bon mwen, gade m nan sa. Ok. Jodi a m ap wè kot towo la ye. Si w pa move nan kay la pou mwen. Chak jou yon moun ap move anndan yon kay, move anndan yon kay. Kounye a menm ap rele l li pa pran telefòn nan. Men sa m fè la menm. Avan m pran balèn nan m kite l nan bous la. Lè Tony vini kòman m t ap fè retire l. M toujou ap fè kou egare. Jodi a la, ban m tout sa k anndan kè w la jodi a. Dènye jou m ba ou cheri pou m pran tèt kay la. M kwè nan gangan sa a. Sa k ap fèt? Epa m pa janm wè w. M la cheri, m la m poze. E wout la m fè la m wè si m wè w epi m pa janm wè w menm. Poutan e ou m t ap vini tann la wi. Oh, ou byen bèl wi. Men ou konnen m koupe cheve a pou ou. Oh, e sa m te bezwen. Paske m santi ou toujou pa santi w alèz lè w bò kote m poutèt cheve a, so m koupe l. Ah non, m pa. Cheri, ou konnen ou te manke m wi. Mwen menm tou ou te manke m wi papi. Ekoute, m pase la pandan de fwa m pa jwenn ou non. Ou menm ki koz cheri paske w kite m anndan yon kay pou kont mwen, m te santi m pa t byen. M oblije al kay matant mwen, ou pa janm pase wè m, ou kite m pou kont mwen anndan kay. Ekoute, ou konnen travay mwen pa pèmèt mwen, tan an pa ban m. Oh baby, travay la avèk pitit ou a, menm lè travay la enpòtan se a kòb la w okipe m, men on ti jan pase wè m. Dakò, sa pa pou tete. Depi jodi a, m ap kòmanse dòmi la ansanm avè w. Oh, ou serye bebe? Serye. Oh, mèsi cheri, m kontan wi bebe. Ya. Ok. E tande m, kisa doktè lan di w? Doktè an di m konsa, m ap fè yon kouch nòmal epi tou yon ti fi m ap fè. Ah bon? Bon, kòm se sa nou te swete. Ok bebe. M ap fè yon ti fi. Ki dat li ba w? Li pa fikse? Non, li pa fikse dat la non, men li sou lè m la wi. Ah bon? Se sa k fè fò m anndan kay la, paske ou konnen m pral akouche. Fò m fò yo pou ede m fè de bagay. Tande non, ou konnen se yon bout mwen te pran epi m te pase wè w la, jis m prale lè an rive. Men t'inquiète pas, aswè a, aswè n ap wè tande. M ap tou mache avèk lòt rad, m ap tou dòmi la ansanm avè w. Dakò? A pita. Kounye a gade figi Tony. Li genlè panse m te gen kay matant. M te l ap pral yon pakèt bagay ban mwen si m t al kay matant la sesi m t al sela. W ap konn jòj. Epi w kòmanse ap depale w ap vin anndan ti tèt kay la. Nou menm gason ayisyen, e mare pou yo mare nou, lè yo pale swa avè nou, nou pa dakò. Gade kòman m al kay gangan m nan, gade gangan sa bon mesye. Gad kòman Tony ap depale ban mwen l ap move nan kay. Oh oh eh! M byen kontan ke w retire cheve paske ou pi fre kounya ou pi bèl. Ebyen mèsi cheri, se pou ou m fè l. Ah m byen kontan. Ou mèt manyen. Ah wi sa bèl hein. Cheve a byen bèl cheri. M fè sa pou ou paske m renmen w, tout sa w vle a fò m fè l pou ou. Ok, e kòman banm nouvèl fanmi yo non paske fanmi m gen lontan m pa wè. Tout moun anfòm cheri, bon okontrè m te vrèman bezwen w la pou m te ka pale de seri bagay ansanm avè w. Petèt ke w ka ede m paske se yon pwoblèm mwen genyen. Pa gen pwoblèm, selon sa m kapab. Ok, but m gen nenpòt semèn la machin m ap ban m pwoblèm, so m pa ka mache. E sa k fè w pa twò wè m? Ou konn wè m vin lakay w pi souvan. So machin mwen an pàn la menn, m pa gen kòb. Se sa m te gen pou m di w pou m wè kijan w ka ede m. But m apiye nan swit la la. Mezanmi jan m wè avè la mezanmi. Hey! Wè kijan w ka jere m a ou paske m bezwen machin nan anlè la paske pou m ka wè pi souvan paske fò m mennen w sòti. Ah ok ok. Ah m pa gen anpil, ban m gade m wè konbyen m gen la men ou konnen l pa anpil. Antouka jan w jere m cheri l ap bon. M ap fè swit pou m wè kijan m ka rejere rès bagay yo. Ok ok. Bon m wè, bon m wè. Oh on 300 mil m pa konnen kòman w ka jere sa. Antouka mèsi anpil cheri paske m te vrèman nesesite kòb la la paske m apiye la m ka ranje machin. Ok cheri. Mèsi anpil mon amour. I love you. Tout byen. Kounya la nou lè m fin ranje machin nan epi pou m pase pran w pou m mennen w sòti pou n al bwè krèm. Alèz alèz alèz. Tande? Ok cheri. Cheri m pa rete non, m pwale wi. Enben ok cheri, m prale. M ap salye tout moun pou ou tande. Ebyen ok cheri. Dakò m. Ok. Fini m fin akouche la, m pral pot kòb bòkò a ba li pou m remèsye l paske mezanmi tèt Tony vire nèt men Tony gentan di m l ap vini nan kay la pote rad vini l ap sesi l ap sela krazèt m pran nèg sa nèt okipe pitit la cheri toujou yo kare. Majorite ranje kòl la pou l vin kraze sa nan menm ebyen m pi fò pase l m pa janm wè l fanm sa li genlè mouri janm wè la yo touyel nan tripotay wè m pa janm wè menm kanpès m pa wè nan lari tripotay la. M pa konprann. A ki entansyon mesye ap fè tout sa l ap fè yo pou mwen la a? Mesye ap mal dòmi. Gade se sou sofa l ap dòmi, fè kò l fè l mal. Epi mwen menm gad kòman m ap dòmi alèz. Bagay sa genlè gon bagay dèyè l. Pa gen moun sa yo ankò. Pou moun nan chwazi mal dòmi epi l rann mwen alèz mwen menm. Enposib. Ban m fè w ti dòmi. Ey, sa manman tripotay la pa vin nan baz, sak pasel la, li toujou gon tripotay lap vin fè nan baz. Bon mwen m pa wèl m pa konn sak pasel non, li do bout la wout. Kisa m enterese pale ansanm avèl, si m wè lap vini nap kanpe pale ansanm avèl. Ebyen fòn pale ansanm avèl, nou pa ka inyorel non. Mwen menm la m pa ka wèl mwen menm. Ey, ey, sak gen la? Oh! Se gad manman fèzè a. Pase la, pase la, depi m depi m pase la, pase la, pase la. E la nou mete m nan mitan, sa m pral fè avèl. Nou pa pran anyen avè w, nou kontan wè w jodi an. Se fèt ou? Byen si ke, oh, fèt vin nan bous la, byen si ke se nan antèman m pral vini. Non. Antèman, m te ka fin antèman, m gade lè l, m pa ka wè l. Flè l te mouri? Kilè Flè l mouri? An pitit, an kite kantik, an pran, kòman, an pran priyè. Fèzè w menm. Ebyen ban mwen non. Lè m ka tande w. Gade jan l n ap sispann pale de fi. Sa yon fi genyen? Li mouri? Bagay nèt Nel. Se pa vin mouri. W pap kite fèzè w menm. Bon ak sa m ta m tap atann si l pa fèt. Nou te konn ap pale yon fi mal. Nou te konn wè yon fi anba raje, nou te konn ap kouri dèyè l pou fè kadejak sou li. E anplis, avan sa li te gentan ansent yon pitit li pa t konn papa l. Bon, sa k pase kounya? Sa k pase? Ban m zen. Kounya li jwenn yon nèg ki pran l fo. Byen bon, cheri. E byen bon wi. Menm jan, menm jan ansanm avè w, malerezman w pa konn papa pitit ou a, malerezman li konn papa pitit li a. Yo branche la, afè nou wo. Pa fin di sa. Branche. Sa k te gentan rakonte w pitit mwen pa t konn papa. E pa ou te di ou te vin rakonte nan baz, gade l byen. Ann pale, ann pale, ann pale de. Ban m zen, ban m zen. Titi, antouka, pa bouje nan baz. Ou wè ti dam nan lòt Sofya. Ou panse la lòt ti Sofya paske byen l ap byen mennen. Men kounya la, yon fi vin an plis Sofya paske menm jan avèk avèk pitit li a. Kounya yo tout pral fè zanmi men Poukisa ou menm ou pa jere papa pitit ou a, ou chita ap mache fè zen. Ou pale twòp, ban m zen, ban m zen, ban m zen, ale ban m zen. Silikon ki ladan. Ey, gade pou wè, gade bouda sa, wè nou ka gen, gade lè nou, gade lè nou. kite kò l. Twò gwo. Ann pale, ann pale, kite. Kite, ann kite, ann kite. Ou wè Sofia, n ap sispann pale de Sofia. Sofia la, n ap kite Youfi, paske Ah non, mwen wè l ap pase. Bon, mwen menm la, m pa konn sa k ap pase. Ou pa konn kot Youfi rete? M konn kote l rete paske nan lari a m konn. Si m te konn kote l te rete, jan afè m pa wè la, m ta byen chache jwenn li pou l la gon bagay nan men m wi. Ebyen ok cheri, m ap chache konn kote l rete. Ebyen ok, ou konn antèn ou pi wo ou menm. Ebyen ann ale non. An palan de sa, ti bout sa pou m te pote l wi. Oh mèsi. Kèt. Se ou. Yon bagay sa ap domine m anpil. Kounya, kisa ti vagabon sa ta pral fè dam nan la mesye? Paske dam sa gen tan nan lari sa la. Ti vagabon sot kote l soti ta pral mete sou dam nan. Sa l ta pral fè? E misye sanble yon nèg m konn wè nan baz anba a. M konn wè misye nan baz anba a. M konn wè misye nan baz anba a. Paske si m pa t ap parèt la, kote dam nan ap kouche kouche l nan mizè l nan raje a. Misye ta pral, sa l ta pral fè la? Sa l ta pral fè la? Bay moun se pa moun fou. Sa k fè nèg yo pa pran nan moun fou a? Sa k fè yo pa pran nan moun fou a? Sa l ta pral fè la? Malgre dam nan poko pale avè m, m pa konnen. M konn kisa l bezwen, paske li pè vin lakay mwen. Mennen moun nan kote pou l alèz. Konprann? Pou l alèz diran ke li pran kòl, bon, li pa t vle vini. M pa konn poukisa, men m pa sanble dyab. Antouka. An palan de sa, sa Aldo manje depi maten? M pa wè l depi maten. Li sòti e kounye a l ap rantre. M pa wè l. Ban m gade si l nan chanm nan.